wè li gen yon misyon doub. Li gen misyon premyè ki se sa k ap fèt la, fè yon envantè de bezwen yo pou ke yo wè kòman ke yo kapab aji sou yo. Lòt aspè nan misyon delegasyon an, se sitou yon ide ke nou t ap nouri lontan. M rive fè a 2 repriz planifikasyon avèk sante piblik pou te vin fè eksplorasyon espas fizik ki Ti Palmis lan, pou wè kòman Leta te kapab gen yon pyè piblik nan kesyon sante a Lagonav, paske tout sant de sante avèk dispansè ki egziste Lagonav yo, e gen yon sèl lopital tou ki se lopital Wesleyen de Lans-à-Galets, se prive yo ye. Donk nou pral eseye evalye opòtinite sa ki ofri a nou menm pou ke nou wè kisa Leta kapab fè ki te kapab kreye yon sèvis de pwoksimite pa rapò avèk lopital jeneral, yon sèvis piblik pou ta pèmèt ke o nivo sante, donk Leta te kapab plis vizib Lagonav. Se yon plezi pou nou pou nou rive Lagonav sou enstriksyon Premye Minis Laurent Salvador Lamothe ki mande nou pou nou vini nan Lagonav pou nou elabore yon plan dentèvansyon rapid e ijan pou Lagonav. Non pa m se Félix Marie Mimose, mwen se minis delege à la promotion de la paysannerie ki gen pou wol pou kowòdone plan daksyon sa a pou moun Lagonav. Mwen akonpanye ansanm avèk minis Rosanne Auguste. Ma ministre. Bonjou tout moun. E mwen salye nou. E fò m di nou, s on gwo plezi pou mwen pou m isit lan Pwent-a-Rakèt. E mwen se minis bò kot premye minis lan k ap goumen kont povrete ekstrèm e ki la pou konstwi yon eta de dwa avèk lòt ministè yo. E nou pa vini pou nou plis pale, tankou kòlèg mwen Mimose di nou, nou plis vini pou nou tande. Gon zanmi ki sot di yon bagay la ki enpòtan, li di bon nou bouke pale, nou pale a premyè dam, nou pale avèk minis enteryè, se kòrèk. Mwen menm mwen kwè ke se nòmal pou nou vrèman santi ke nou fristre pa rapò a jan sitiyasyon an ye. Men sa ki enpòtan, se ke nou wè ke apre premyè dam pase, apre ministè de lenteryè pase, ou wè ke gon lòt delegasyon ki vini, sa vle di ke nou vle vrèman mache a popilasyon an, men nou vle ke popilasyon an enplike. E sa m ta swete nou la jodi a, anvan ke nou di kisa ke nou menm, pa ke nou pote nan dyakout nou, men nou vin ranmase pou nou kapab ranpli dyakout nou, pou nou kapab mache ansanm avèk nou. M ta swete ke pou jounen an pandan n ap pale a la avèk nou, ti tan n ap pase a, an nou mete fristrasyon yo de kote epi pou n wè Lagonav, pou n wè Pwent-a-Rakèt, tout sa ki bon nan kè nou pou Pwent-a-Rakèt, kòman nou vle, pa egzanp, mete tèt nou ansanm pou n chanje figi Pwent-a-Rakèt, ke nou blayi l la. Men ke sa fèt an armoni, ke nou mete ti pwoblèm konfli nou sou kote, paske nou menm, se avèk tout kè nou nou vin la maten an, e nou p ap fè demagoji. Nou gen yon konsiy de Premye minis Lamothe ki se yon moun ki trè pragmatik, se yon moun se obligation des résultats. Li vle ke nou vanse sou Lagonav e nou p ap vanse, nou p ap vanse nan Pwent-a-Rakèt san moun Pwent-a-Rakèt. Premye minis lan gen yon sousi espesyal pou zòn sa yo ke yo pa t janm okipe. Se yon zòn ke yo rete delese e li te pran Nòdwès, Grandans e avèk Lagonav. Donk Lagonav se yon zòn ke li menm li gen anpil sousi pou l regle pwoblèm yo. Donk mwen menm m akonpaye yo tout la, e nan ministè plan ou konnen nou planifye bagay yo e lè yo agrikilti deside, tout lòt peyizanri deside, donk nou menm nou pral gade kote nou jwenn lajan yo pou bagay yo ka fèt. Donk m bezwen nou di tout sa nou genyen e m gen yon rapò pou m remèt lan sa k pral fèt. Se yon plezi pou m vini pou m kapab vizite zòn nan, tande pwoblèm ke nou genyen, ke m konnen deja, paske m te direktris depatmantal Lwès, m konnen Lagonav trè byen. Ministè Sante Piblik ap mache avèk nou, se yon sousi pou ke sante fèt pi byen nan Lagonav. FAES se youn nan enstans Leta ki jere pwogram ede pèp la. E pwogram ede pèp la genyen yon direksyon ladan l ki rele direksyon lit kont povrete ki travay anpil avèk minis Rozàn e avèk minis Mimoz pou wè kijan nou kapab redui povrete ekstrèm nan peyi a. Sa vle di, kòman nou kapab al jwenn moun ki pi mal yo. Se vre nan peyi Dayiti gen anpil moun ki genyen pwoblèm. Se yon peyi kote pi fò popilasyon ap viv nan anba sèy de povrete a, men anndan povrete a gen moun ki ap viv nan ekstrèm povrete, sa vle di ki pi mal ke sa ki mal yo. Donk pwogram ede pèp la, ke se tout gouvèneman an, gen plizyè enstans nan gouvèneman an ki gen pati pa yo ladan, men FAES gen yon gwo moso ladan li. Ebyen, se sa k fè FAES li akonpanye delegasyon an nan dezi e nan volonte gouvènman ayisyen an pou chanje lavi moun nan Lagonav e nan sa ki konsène FAES e ede pèp, moun ke afè yo pi mal toujou. Nou di gouvènman tou yon gran mèsi tou paske lefètke jodi a la Se pa Ansagalen non, bagay la kòmanse pou l vin Pwentakèt non. Li kòmanse Pwentakèt pou l Ansagalen e se premye fwa sa fèt nan lavi nou depi nou timoun pou n gen yon delegasyon ki vin chita avè nou konsa, ki vin diskite yon seri de bagay avè nou, ki fè jounen avè nou la. Nou ta swete sa pote yon fwi. Nou pa ta swete ke premyèman dam nan vin la yon premye fwa, li vin pran doleyans, l ale, Wayan. Dezyèm fwa l vin ankò, doleyans, Wayan pa gen anyen k regle. E apre sa minis enteryè vini, pa gen anyen k regle. Kounye a la nou menm, nou pa gen moun pou pale pou nou non. Nou pa gen depite, nou pa gen majistra, nou pa gen kazèk, nou pa gen azèk, nou pa gen vis delege pou pale pou nou non. Nou menm, nou oblije pran laprès nou, jodi a la, piske delegasyon an la, nou oblije tout di tout sa n gen, tout defoule nou ak tout sa n gen pou n fè. O nivo de sante nan Lagonav, se yon bagay ki trè kawotik. Se yon bagay ke anpil moun yo pa swete reviv li. Sistèm branka Lagonav la, sa poko janm fini. Lòske yon moun malad, swa Tamaren, swa Twou Lwi, swa nan mòn Twou Lwi, oubyen nan yon zòn ki pli rekile ke vil Pwentarakèt lan, pa gen machin pou pote l vini nan dispansè la. Se sou branka, mare yon ti kabann sou de bout bwa, mete sou do nèg pou pote l rive. Sa se 1. E sa k fè sa? Èske se machin ki pa gen Lagonav? Èske se machin ki pa ka gen Lagonav? Men non, gon pwoblèm de eta de wout Lagonav tankou majistra te souliye l. Sa fè ke nou pa ka rete sou yon bagay pou nou kole sou sante sèlman pou n ap di sante sante epi pou n pa pale de lòt yo. M ap pale de fanm ansent yo, lè moun nan ansent, li pa ka al Ansagalè. Pou l ale Miragwàn nan, fò l gen 1000 dola pou l achte 20 galon gaz, li pa jwenn moun ba l on goud, li pa jwenn on èd, se li k depanse pou l prete, pou l vann, pou l sesi, pou l ale. Zafè karbiran ka anpeche yon fanm ansent 1 jwenn la swenyaj. Donk sa nou pral travay sou li pou zafè karbiran. Nou ta mande ministè sante piblik kòm li la, menm se yon fwa nan yon mwa pou l ta fè yon jinekològ pase nan dispansè lan. Paske, an atandan, menm se yon fwa nan yon mwa. Nou di nan chak seksyon kominal yo nou gen yon sant de sante. Atann, atann. Kite m ale, kite m avanse. Nou gen yon kay ki rele sant de sante nan chak seksyon kominal. Byen konstwi. Byen konstwi, se sa. Konbyen seksyon kominal ki gen nan sant sante sa yo ki gen enfimyè, ki gen moun k ap travay ladan? Nan 11 seksyon ki nan Lagonav yo, nan komin Pwentarakèt la nou gen 5, nan 5 lan genyen yon sèl sant de sante ki genyen yon medsen ladan l pou yon ansanm de moun ki ap viv nan 5 seksyon kominal. Èske se posib? Non se pa posib. On grenn sonograf ou bezwen fè, ou oblije travèse lamè pou al fè. Lagonav on ti peyi, on gwo zile l ye. E kòm yo konn sa tou, pou peyi Dayiti ta devlope, fòk Lagonav devlope avan. Men m pa konprann kòman yo fè imilye l konsa. Pa genyen yon kondisyon ijyenik nòmal pou moun viv vre. Wè si nou ta rapidman ta di nou ta fè yon ankèt sou vil Pwentakèt la, pou nou ta idantifye konbyen moun ki gen twalèt prive lakay yo. E èske n ap jwenn sou 100 moun, èske n ap jwenn menm 20? Leta ta sipoze reflechi sou li anpil pou nou, pou wè kòman yo ka ede nou e pou nou konbat sistèm sa paske menm la nan vil la lè w gade wè plaj sa la, m ta di w ann al fè yon ti tou la bò plaj la, la m ka wont di w sa. Paske moun nan vil yo la, pifò se la yo fè bezwen, plaj yo polye. Si w ap gade jodi a la, nan syèk sa nou ye a la, dènyè kote ki pi mal pase nou, tout dlo ap sikile tout kote. Kounye a la, bò isi a la, nan sant vil, nou nan nevyèm seksyon, men nou nan santrevil, nan nevyèm seksyon an. Kounye a, gen nan Boukan, gen Mawotyè, gen anba lavil, gen anwo lavil, gen sou Salin, gen Lotore Boukan. 6 lokalite sa yo, ti dlo sa ou wè nan koubèl la, e li k ap sèvi tout 6 lokalite sa yo. Kòman w fè twouve w pou jodi a la nan syèk sa nou ye a pou fi ap woule doum dlo a 7 dola pral anwo a? Nou di non sa pa bon. Li pa lojik pou fi ap woule doum dlo ale Mawotyè a konbe kilomèt ap woule doum prale. Jodi a si w pa peye flybot pou vin a dè dlo, sot nan lòt zòn, pa gen dlo. Sa yo pa fèt. M ta swete ke prezans sa a, se pa yon prezans ensinifyant. Fòk ke kanmenm, an vèti de tout doleyans, revandikasyon pèp la ke yo sot pran la, fòk se pa de revandikasyon, de doleyans ke yo pral mete de kote, men anfèt, yo pral chita sou li pou yo wè kòman jisteman yo kapab pèmèt pèp Pwentarakèt respire un air de changement. Kounye a nou antre nan tèm edikasyon. Nou ta renmen tande de twa moun, nou pap ka tande tout moun nèt, de twa moun pou yo pale sou kesyon edikasyon an. Lise a ap fonksyone nan menm lokal sa a avèk lekòl nasyonal la. Men kondisyon yo pa reyini pou ke ansèyman fèt ladan l. Men kòm se li k gen e se pa Leta k te bati l, kanmenm nou oblije la. Atravè letan nou gon pwoblèm de staf e semèn sa la lise a pa fonksyone paske majorite pwofesè yo pa nome, yo gen pli de 2 zan, 3 zan y ap travay, yo pa gen lèt nan men yo, donk yo kanpe travay. Genyen de moun ke yo mete ki se enspektè yo ye, se jis pou yo sipèvize travay, pou yo fè yon sòt denspeksyon de travay ansanm de pwofesè yo ap fè a. Kòm nan lise a, nou prèske pa gen pwofesè, ou t ap tande sansè lise a sòt di sa, nou gen sèlman 6 pwofesè ki nome nan yon lise, ki pa nòmal nan 6 lan. M sot di w majistra se youn ladan yo, ò l pa vin travay kòm sa dwa èt. Donk nou livre a nou menm sèl, se kòmsi nou pa tou retwouve nou nan Ayiti, alò ke nou se youn nan zòn ki fè pati seksyon depatman Lwès lan. Mwen menm, m panse ke gouvènman an e pli spesyalman ministè de ledikasyon nasyonal, ministre Vanner, l ap pran tout responsabilite li pou ke li kapab panche jisteman sou pwoblèm edikatif nan Pwentarakèt, paske pwofesè premyèman, yo an difikilte pou yo vini, yo pa aksepte vin travay paske jounen jodi a la gaspiye yo pa travay, pa le fèt ke yo pa nome sa fè 1, e dezyèmman kondisyon de travay la li pa vrèman imèn paske jiska prezan nou te gen liseyan ki te sipoze an konstriksyon, jiska prezan lise a poko konstwi. Nou pa genyen yon grenn lekòl pwofesyonèl kote pou yon jenn fanm ta aprann koud oubyen yon jenn gason ta aprann soudi. Nou mande gouvèneman kisa l ka fè pou nou paske mwen menm bagay sa menm si moun ap di m blèm nan depi chak yon delegasyon vin la mwen menm mwen di l e m ap toujou di l nou mande èske yo pa ta ka fè nou menm si yo ta ba nou fò yo ta mete yon lekòl pwofesyonèl nan chak seksyon kominal yo men m konnen l p ap posib. Men omwen yo ta ba nou 2. La nou tout moun sa, tout jenn fanm jenn gason, yo pa fè anyen, chita tout lajounen, yo fin fè klas yo, yo fè katriyèm, yo pa fè anyen, anyen yo pa fè, yo pa ka aprann anyen. Gen de fwa lè timoun yo ou fè efò ou mande charite ou mete yo lekòl, lè yo fin lekòl, ou oblije voye yo Pòtoprens. Anpi sa yo pot ba ou lè ou konnen son bon rezilta yo pote, son lanmò yo pote ba ou. Son pwoblèm li ye pou nou, nou mande pou nou ta fè yon efò pou nou, nou menm Lagonav pou nou pa viktim ankò paske nou pase twòp tray. Gen de fwa timoun yo nan men nou, nou menm fanm, papa gen dwa pa itil ou anyen ou menm k ap mande, ou menm k ap pran pitit pou okipe pitit anpi li menm ki ta pral ede w demen, anpi se ou menm ki pral antere pitit sa. Tout pwoblèm. Premyèman, pwoblèm edikasyon, pwoblèm lise a ki poko ka konstwi, fòk yo panche sou li pou li konstwi. Ekòl nasyonal la li menm ki loje nan menm batiman ke lise a pou ekòl nasyonal la li menm pou li genyen pwòp pwòp lokal pa l, pou ekòl nasyonal la tou pou l gen pwofesè pou travay, epi tou pou yo panse tou a timoun yo pou yo kapab bay yon ti pla cho tou, paske sa li enpòtan e yo souvan di le ventre creux n'a point d'oreille. Endibitableman, si pa genyen posibilite pou mete yon kichòy nan bouch, c'est sûr que elèv yo, yo p ap ka travay. Gade w la depi maten, nou pa ka ofri w yon pla. Kounye a, depi maten la, men pou m sot manje la, yon ti manje 15 dola m sot pran. Men si te gen ti manmi cheri la, m ta pral manje yon ti manje 2 dola tou, menm jan tout moun, paske menm jan tout moun. Restaurant communautaire tout kote, e sèl Lagonav, sèl Pwentarakèt sa pa ateri. Nou mande kòman sa fè fèt. Kounye a, kòm nou vini, se pa moun nou voye non, se nou k vini, nou ta swete Martelly ap wè tout sa k ap di yo la, ap tande tout sa k ap pale yo la, epi pou l ta fè pa de bagay pa nou yo. Sa vle di pwoblèm sa n ap rankontre jodi a la, pou nou pa konn kòman gouvènman ta fè pou l ta ede nou ladan yo. Nou wè sa agrikilti a fèt la, lè n ap vole nan elikoptè e lè n ap parèt nan bato, nou wè tout dan mòn yo kale. E sa k fè, se daprè listwa, Lagonav, se te yon zòn ki te gen anpil kanpèch, ki te gen anpil bawon, ou konprann? Nan konstitisyon an li di, tout fòs nou se nan latè li ye. Si nou pa itilize latè kòm fòs nou, nou vle itilize li, nou pa gen dlo, e pwoblèm dlo a se li menm ki pi gwo pwoblèm agrikilti a an Lagwadloup. Gen de kote, gen anpil dlo, si w pran egzanp tankou Forè dèpen, Pik Makaya, w ap fè 3000 milimèt lapli chak ane, men gen de lòt kote tou, si w pran de zòn tankou Koridon nan Nòdwès, se apèn si w gen 500 milimèt. E se nan sans sa, Lagonav pa gen anpil dlo. Se ant 900 a 1200 milimèt lapli ki tonbe. E nou konnen dlo enpòtan pou nan agrikilti. Pou fè yon liv, tande wi, pou fè yon kilogram diri, ou bezwen 500 lit dlo. Pou yon cheval, yon cheval pou fè elvaj ou ta bezwen 40 lit dlo pa jou. Malerezman, Lagonav li antoure pa dlo, men li genyen sa yo rele absans, men ensifizans dlo dous paske pa genyen rivyè nan Lagonav. Si gen yon solisyon Leta ta bezwen pote, fòk premyèman ke l ta dekrete yon eta dijans pou komin Pwentarakèt la paske gen yon famin k ap travèse seksyon kominal yo ki deja pa aksesib antre yo. E dezyèmman, se pou l jwenn a kou tèm yon mwayen pou ta ede nou kreze tè a pou n jwenn pi atezyen pou n kapab nan ti lopen tè ke n ap travay yo pou n ta kapab wouze jaden nou yo pou n ta gen yon solisyon paske lapli a li pa regilye kèk fwa Nou konn ap tann lapli an mas, li fè mas, li fè avril li pa tonbe, li fè me li pa tonbe. Se petèt an jiyè li vin ban nou lapli, se mwa chans nou se jiyè avèk out. E lè sa a, tout, m ta kapab di sezon yo fin pase, e tankou ane k sot pase la, e moun Lagonav konte sou melon anpil, yo pa t fè li paske lapli pa t tonbe pou nou fè melon, e pa gen melon ki fèt ditou ki sot la. Nan komin Pwentarakèt, pou konsènan jistis lan, li vrèman grav, trè trè grav. Imajine w byen, yon moun konn ap peye apeprè 205 dola, menm 305 dola pou yon senp manda depitasyon. Sa, se pa byen, se pa byen, se pa byen. Rezon, pou w sòti nan katriyèm oswa nan nevyèm seksyon an, pou w vin Pwentarakèt, w ap peye yon motosiklèt apeprè 150 dola, ok, 150 dola pou l vin fè yon senp manda denvitasyon, e pou l al ap peye 150 dola ankò, sa fè 300 dola. E manda koute konbyen kòb? 5 dola. E se si te gen yon tribinal nan chak seksyon kominal sa yo, pa t ap gen pwoblèm. Lè sa a, moun nan t ap annik parèt, li pran motosiklèt li, oswa li pran bekàn li, epi l ale l fè manda. Nou ta renmen omwen ministè lan oswa CSPJ ta fè yon fason pou li ba nou motosiklèt ok pou lè nou pral fè konsta yo, pou lè n ap deplase al nan seksyon riral ki trè elwanye yo, de Pwentarakèt yo, omwen omwen nou ta soulaje lè n ap mande yon moun 300 dola, n ta mande 250, se sa ke nou bezwen bokou plis, se veyikil lan pou n sikile. Gouvèneman an li chwazi pou ke li kapab voye yon ansanm de moun vin pran doleyans Pwentarakèt. M ta swete ke lòske ansanm de doleyans sa yo rive jwenn ni, li ta, yo ta pran sa an men de fason pou ke nou kapab sòti nan yon espas kawotik ke nou retwouve nou. Nou pwofite pou n envite prezidan repiblik la pou l vizite nou tou. Paske n konnen l ale anpil kote nan peyi a, li gen pwogram pou l pase plizyè kote e l pase deja. Nou menm Pwentarakèt, n ap di ke nou te vote l grandyoz menm jan tout lòt kote te vote l. Alò, nou pwofite pou n envite l vin nan vil la la, vin nan komin nan la, pou l ka vin wè nou, nou menm pou n ka pale sa n genyen pou n pale avè l. Enpòtan.